Jou k ap vini, jou sa p ap genyen chagren. Gloire à Jésus, merci Seigneur, mon âme bénit l'Éternel, que tout ce qui est en moi bénisse son saint nom. Mon âme bénit l'Éternel et n'oublie aucun de ses bienfaits. Je bénirai l'Éternel en tout temps, sa louange sera toujours dans ma bouche. Frè m ak sè m yo, la paix et la grâce de Dieu avèk nou nan lè sa a, se yon plezi, se yon kontantman, se yon jwa. E pou nou kapab rejwenn nou ankò nan yon dezyèm emisyon, nou salye e deja chak zanmi, chak frè, chak sè, keseswa kote ou ye. E nou remèsye Bondye si nou ap viv toujou a chak fwa ke nou twouve nou nan yon pozisyon konsa, nou remèsye Bondye. E nou kwè ke ou menm pou bò kote pa w, nou byen. Nou vini nan lè sa pou nou kapab e ofri w, jan nou deja di w la, yon dezyèm emisyon nan nouvo mwa desanm sa a, nou bay Bondye glwa. Si mwen menm ou menm n ap viv toujou, se gras Bondye. E plan èdmi an, li pa ta vle wè nou gen souf sa n ap espere, se pou lavi nou ta pase mal, men Bondye nan gras li, nan amou l, li pèmèt nou, nou kapab la. Nou salye w. Keseswa kote w ye, se moman pa w la ki antre lakay ou. Moman de lapriyè, amèn, dispoze kè w, dispoze lespri w pou w kapab priye ansanm avèk nou. E jis avan nou vle li pou ou yon vèsè, se nan Ezayi 61, nou pral li pawòl Bondye, ou menm ki lakay ou, e kote ou ye a, ou kapab ouvri Bib ou pou w kapab fè lekti sa a ansanm avèk nou. N ap li nan Ezayi 61, n ap li nan vèsè premye a, a kontinye a la glwa de Dye. N ap li pawòl Bondye konsa nan non Lepè, Lefis, Lesentespri de Dye. Vèsè premye, li di, Lespri Bondye Senyè a desann sou mwen, paske Senyè a chwazi m, li voye m pou m anonse bòn nouvèl la bay moun ki nan lapenn yo, pou m geri tout moun k ap soufri yo, pou m fè prizonye yo konnen prizonye yo konnen pòt prizon an louvri pou yo, pou m fè tout prizonye yo konnen, amèn, alelouya, lè a rive. Li voye m pou m anonse, pou m fè yo konnen lè a rive pou Senyè a vin delivre pèp li a. Amèn, jou a rive pou Bondye nou an vin tire revanj pou nou. Li voye m ankouraje tout moun ki nan lafliksyon yo, pou m bay tout moun ki nan lapenn yo kè kontan, amèn, nan plas kè sere yo. Sa se pawòl Bondye vivan. Nan lè sa, frè m ak sè m yo, pandan w ap tande emisyon de priyè sa, e nou pa konnen nan kisa w ye ou menm petèt k ap soufri, ki avèk dlo nan zye, ou menm ki, amèn, ki pa janm gen lajwa nan kè w, ou menm ki toujou avèk yon soufrans. E m pa konnen ki kote ou ye, ou menm petèt ki an kaptivite, ou menm petèt ke èdmi an li mete ou yon kote, ou menm petèt ou kapab wè w ap mache, men ou pa yon moun ki lib vre, paske ou se yon moun ki an kaptivite. Menm jan pwofèt Ezayi li t ap pale avèk pèp Izrayèl la, li t ap di yo, amèn, lè a rive pou Bondye a vin delivre yo. Se menm jan ou menm pèp ayisyen, amèn, frè m, sè m yo, k ap tande m nan keseswa peyi ou ye. M konnen petèt gen ou menm k ap tande m la, keseswa kote ou ye, ou pa anpè. E ou Ayiti ou pa anpè, nan keseswa peyi ou ye ou pa anpè. Men m vin di w nan lè sa a, lè a rive pou Bondye nou an pou l vin tire revanj pou nou. Lè a rive pou Bondye nou an vin delivre nou menm jan li pral di amèn nan Ezayi 43, nan vèsè 7 la, li pral di sa, li pral di e nou se pèp Bondye, Bondye chwazi nou. Ou pa yon malediksyon. Ou pa yon malè, men ou se yon benediksyon. Paske se sa Bondye ta pral di nan Ezayi 43 a, li ta pral di se pèp mwen nou ye, menm si nou ap pase nan gwo lanmè, n ap travèse dè moman difisil, li ta pral di pèp la nou pa bezwen pè, mwen la ansanm avèk nou. Petèt fanmi, zanmi yo abandone w. Petèt tout moun kite w nan sa w ye a, ou pa wè moute, ou pa wè desann. Men m vin di w nan lè sa a, frè m ak sè m yo, Amèn. Bondye fidèl la, Bondye reyèl la, Bondye kapab la. Li se zanmi ki toujou la pou pitit li. Se pèp, menm si tout moun ta abandone w. Men sa l pral di wi nan Ezayi 43, li pral di sa nou gen anpil valè pou Bondye. Ou menm petèt pou lòm ou pa gen valè. nan peyi kote w ap viv la, ou pa gen valè. Petèt se isit an Repiblik Dominiken w ap tande m. Petèt w ap tande m Chili, Brezil, Kanada, an Frans. Nan keseswa peyi ke w ap tande m, mwen vin di w pa dekouraje. Amèn. Menm si w pa t gen valè pou lòm, men pou Bondye ou gen anpil valè. Pwofèt Ezayi t ap pwofetize, li t ap di pèp la, Lespri Bondye Senyè a desann sou mwen, Senyè a voye m, li voye m pou m ankouraje tout moun k ap soufri yo. M pa konn konbyen mwa w genyen avèk dlo nan zye w, avèk lapenn, se wè w wè moun ap ri, se wè w wè moun gen kè kontan men pou ou menm, ou pa kapab gen lajwa. Mwen vin di w lè a rive pou Bondye vin delivre w. Lè a rive pou Senyè a vin tire revanj pou ou menm. Amèn. Ou pa bezwen fè kè w sote. Ou pa bezwen dekouraje. Ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm, panse fè tèt ou mal. Non. Frè m, ou pa bezwen pè. Bondye fidèl la, Bondye reyèl la, li toujou la. Menm Bondye sa a, menm Bondye, amèn, pèp Izrayèl la, li toujou vivan. Li toujou, amèn, li toujou fidèl nan lavi nou. Men sa k fè salmis la pral chante, li pral di, Mizèrikòd Bondye p ap fini, konpasyon Bondye p ap fini, li renouvle chak maten. Amèn. Li renouvle nan yon lòt dimansyon pou mwen menm, pou ou menm. Se sa k fè menm si lòm ta jete w, dayè, li pral di nan Som 27, li pral di manman w ak papa w kapab lage w, yo tout yo kapab abandone w, men Bondye fidèl la, Bondye reyèl la, li pa janm lage pitit li. Li toujou prezan. Amèn. Lè w wè l pi fè nwa, se lè sa l pral jou. Lè w wè soufrans la li pi di. E m kapab pran de egzanp pou ou menm, frè m ak sè m yo, pandan w ap tande m la. Nou kapab pran egzanp la sou yon manman k ap pote yon bebe. Kou jou delivrans la rive, ou pral wè manman sa a, li avèk gwo doulè, avèk soufrans, l ap soufri, li pa ka sipòte. Men apre kèlke minit, ou pral pase bò kote l, ou pral wè kòman l santi l kontan, paske li wè, amèn, li wè kreyati a, li wè bebe a, sa l t ap tann nan. Se de mèm pou mwen menm ansanm avè w. Menm si w wè soufrans ou yo, m pa konn konbyen tan w gen avè l, men m vin di w lè a rive pou Bondye vin tire revanj, pou l vin delivre w nan sa w ye a, pou l vin etire w, amèn, nan dezespwa w la. Ou pa bezwen enkyete w. Se sa k fè nou pral envite w nan lè sa a. Dispoze kè w, dispoze lespri w, aktive lespri w pou w kapab, amèn, konekte w nan lapriyè. Se sa k fè l pral di nan 1 Pyè 4 vèsè 7, li pral di tout bagay prèt pou fini, mete tèt nou an plas, veye kò w pou w kapab lapriyè. Dispoze lespri w, mete tèt ou an plas, veye kò w pou al lapriyè, paske Bondye nou an, li pral tire revanj pou nou. Mwen santi m kontan, m santi m rejwi pou pawòl sa a. Amèn, se Bondye k pale atravè de pawòl li. Lè a rive pou Bondye nou an, pwofèt menm jan pwofèt Ezayi t ap di, Bondye nou an li pral tire revanj pou nou. Lè a rive pou tout moun ki te nan lapenn yo, mwen pral ba yo kè kontan nan plas kè sere yo a. Dispoze kè w. Nou pral pran moman sa a, yon moman de lapriyè. Yon moman kote, amèn, ou menm ki te an kaptivite. Yon moman koman, amèn, ou gen kèk moman w ap soufri, amèn, ou pa wè agoch, ou pa wè adwat. Nou pral priye Bondye. Nou pral mande Bondye pou l kapab antre keseswa kote ou ye. Li gen pouvwa pou l antre pran w. Li gen pouvwa pou l etire w nan sa w ye a. Amèn. Petèt ou mare kay gangan. Petèt se nan bitasyon kot manman an ke w anchennen. Amèn, ou an prizonye. Men pwofèt Ezayi, amèn, se pa pwofèt Ezayi k ap pwofetize la, men se sèvitè w la, frè Wilfrid, nou vin deklare sou lavi w, lè a rive pou Bondye etire w nan sa w ye a. Se sa k fè m di w aji lafwa w. Se sa k fè m vin di w dispoze kè w. Pa bay tèt ou pwoblèm. Kwè. Amèn. Sa nou deklare, kwè ke Bondye li fidèl la. Li tou prè pou l kapab etire w nan sa w ye a. Nou pral nan lapriyè. Dispoze lespri w. Glwa a Jezi. Beni swa Grandye Lepè, Lefis e Lesentespri de Dye. Papa nou ki anwo nan syèl la, Bondye Abraram, Izarak, Jakòb la. Nan non Pitit ou a Jezikri, nou apwoche devan w nan lè sa a pou nou kapab remèsye w premyèman, pou nou fè louwanj ou, pou nou di w mèsi pou tout sa w fè pou nou, pou kote w pran nou, pou kote w mete nou. E nou reyalize si nou ap viv toujou, se pa gras manman, se pa gras papa, men se gras ak ou menm. Ou menm ki, amèn, dakò aksepte voye sèl Pitit ou a Jezi Kris mouri si lebwa di Kalvè pou nou te kapab gen lavi. Nou vini nan lè sa a, Bondye Toupisan, amèn, pou nou kapab remèt devan w chak frè, chak sè Chak moun k ap tande nou ki an kaptivite, k ap pase de moman difisil, ki santi yo pa kapab, kote chè Senyè Dye Toupwisan, alelouya, yo santi Letènèl, menm si tout moun ap ri, menm si tout moun ap pase de moman, men pou yo menm, chè Senyè Dye, yo pa kapab viv an pè. Yo pa santi ke nan yo menm, Seyè Dye Toupwisan, yo ap viv yon vi vrèman. Men nou vin mande w nan lè sa, Bondye, petèt gen pami yo ki anchennen, petèt gen pami yo, Senyè, dyab la mete nan prizon, petèt gen pami yo, Seyè Dye Toupwisan, yo di pou yo menm, tout moun ap delivre, tout moun, amèn, se wè yo ap wè moun pwospere, se wè yo wè, amèn, moun ap viv yon lavi, men kanta pou moun sa, Senyè, amèn, ènmi an fè deklarasyon sou lavi l, li di kanta pou ou menm, ou p ap janm avanse, men nou vin deklare nan lè sa, Bondye, avèk otorite ke w ban nou, nou deklare libète pou moun sa. Genyen petèt se anba dlo yo mete yo nan prizon, genyen Seyè Dye Toupwisan, petèt se kay gangan, genyen Senyè, petèt se nan simityè, genyen se devan bawon Letènèl Dye, amèn, nan pye mapou, yo anchennen moun sa, moun sa an prizonye, men nou vin deklare nan lè sa, mwen deklare keseswa kote yo ye, mwen deklare libète pou nanm yo, mwen deklare, alelouya, libète pou lavi yo, mwen deklare, chè Senyè, tout sa yo te di nan non yo, Senyè, mwen vin defèt yo, Seyè Dye Toupwisan. Gen moun nan lè sa, Bondye, malgre yo kite peyi yo, malgre yo ale, Seyè Dye, yo toujou, amèn, anprizonye, menm si y ap mache, menm si yo ap espire, menm si, Senyè Dye Toupwisan, yo ap pale, men se yo menm, se kò a, men Seyè Dye, lespri yo pa anpè. Mwen vin deklare nan lè sa, keseswa kote yo ye, mwen vin deklare libète pou yo, mwen vin deklare delivrans pou yo, ke pòt prizon sa louvri pou yo, ke chenn sa kase pou yo, ke pòt kote yo ye a, Senyè, ke pòt sa rache ak tout chanbrann nan. Mwen deklare ke yo soti, mwen deklare, Senyè, nan sa yo ye a, sa manman pa t panse a, Senyè, se pou yo wè l fèt nan lavi yo, Senyè. M pa konn konbyen de tan, m pa konn konbyen ane, Senyè, yo nan sa yo ye a, men jodi an menm, nou vin deklare nan mwa desanm sa, Senyè, gen moun yo di k p ap avanse, gen moun yo di, Senyè, ki p ap wè premyè janvye, mwen vin deklare kote yo te mete yo a, kote non yo te ekri a, Senyè, nan sèkèy la, nan boutèy la, nan kalbas la, nou kraze l dan le non de Jezi e nou deklare libète pou moun sa, Senyè. Nan lè sa, Bondye Toupwisan, nou mande w tanpri rantre. Pa gen kote w pa antre. Ou gen pouvwa pou antre anba dlo. Ou gen pouvwa, Senyè, pou antre nan sous dlo a, kote yo ye a, Letènèl, pou mete yo deyò, pou ba yo libète. Ou gen pouvwa, Senyè, pou antre nan pye mapou a, pou ba yo libète. Ou gen pouvwa, Senyè Dye, twa fwa sen, alelouya, pou antre, Letènèl Dye, amèn, anndan chanm kay kote yo ye a, pou pete pòt sa, pou mete yo deyò. Mwen deklare liberasyon pou yo. Mwen deklare liberasyon nan tout fòm, liberasyon nan nanm yo, liberasyon nan lespri yo, chè Senyè. Gen moun, Papa m nan, alelouya, o non de Jezi, glas la gentan prepare, kouto a gentan prepare, Senyè, pandan yo pral rale yo, Senyè, nan glas sa, Bondye, pou yo pike moun sa. Mwen deklare, o non de Jezi Kri de Nazarèt, ke van Sentespri de Dye soufle, ke moun sa jwenn libète, ke moun sa, Senyè, li soti nan lè sa, Bondye twa fwa sen. Papa m nan, tanpri nou mande w aji, paske w se Bondye fidèl, paske w se Bondye reyèl. Sa w di avèk bouch ou, Senyè, men w kapab akonpli. Ou menm lè lòm di lavi fini, ou di lavi kontinye. Mwen mande w tanpri, Letènèl Dye, pou chak moun k ap tande nou, pou chak moun k ap swiv emisyon de priyè sa, Bondye, mwen deklare nan sa l ye a, jodi an menm ke l soti, jodi an menm ke pòt la louvri, jodi an menm, Senyè Dye, twa fwa sen, alelouya, ke l jwenn liberasyon anba wòch kote yo te mete l la, nan pyebwa, nan chèz kote yo te mete l la, nan balèn kote yo te mare l la, nan mouchwa kote yo te mare l la. Mwen deklare libète pou moun sa, Senyè, piske vwa l ka rive, piske Seyè Dye, amèn, vwa nou ka rive nan zòrèy li kote l ye a. Mwen deklare, Senyè, se pou, amèn, li jwenn liberasyon, e m deklare sou lavi l, Senyè, se pou l soti jodi an, se pou l temwanye grandè w pami moun k ap temwanye nan mwa desanm sa a, pami moun ki pral pran mikwo, ki pral temwanye grandè Bondye, pami moun ki pral pran mikwo, ki pral di Bondye m nan fidèl. Mwen deklare, Senyè, ke zanmi sa a, ke frè sa a, ke sè sa a, li se youn ladan. Se vre, Senyè Dye, amèn, l ap chache w. Se vre, Seyè Dye Pwisan, amèn, li gen kèk moman l ap priye. Se vre, Seyè Dye, li fè jèn. Se vre, l pran lamontay. Se vre, Seyè Dye Pwisan, malgre tout sa l fè, li pa santi, alelouya, li jwenn liberasyon. Men m deklare jodi an, Senyè, piske l ka tande nou, mwen deklare liberasyon pou li. Mwen deklare, Senyè, delivrans pou li, chè Senyè. Nou mande w tanpri, Papa m nan, aji paske w gen pouvwa, aji paske w gen pwisans, Aji, Senyè, paske w di nan pawòl ou, atravè de pwofèt ou a, ou di lè a rive pou vin delivre l. Ou di lè a rive, Seyè Dye Toupisan, Papa m nan, pou ba li kè kontan nan plas lapenn li an, pou ba li, Seyè Dye, lajwa nan plas kè sere l la. Mwen mande w libète pou moun sa, Senyè, paske w se Bondye. Nou remèsye w, Senyè. Nou ba w glwa, Seyè Dye Toupisan. Nou di w mèsi pou tout bagay. Nou di w mèsi, Senyè, paske, amèn, ou pa janm kite nou abandone. Nou di w mèsi paske ou di, Senyè, menm si manman nou ta lage nou, menm si papa nou, Seyè, yo tout yo ta abandone nou, men ou menm, Senyè, ou p ap janm lage nou. Nou remèsye w, Bondye. Nou ba w glwa, Senyè. Nou egzalte non w, nou priye w, Senyè. Nou di w mèsi pou sa ou ye. Mèsi pou kote w pran nou. Mèsi pou moman sa, Senyè. Mèsi pou sa w pral fè pou chak moun k ap tande nou. Mèsi, Seyè Dye Toupisan, pou frè nou yo. Mèsi, Bondye Toupisan, pou zanmi sa a ki te pèd espwa. Pou zanmi sa a, Senyè Dye Toupisan, papa m nan, alelouya, ki te panse lavi fini pou li. Men piske, Senyè, li kapab tande emisyon sa a depi jodi a, nou deklare libète pou li. Nou deklare ke l soti nan sa l ye a. Nou deklare ke chenn nan kase. Nou deklare kounye a, Senyè, ke pòt la louvri, ke l soti kote l ye a. Li va temwanye grandè w. Li va ba w glwa. Li va ba w lonè. Louwanj ou menm sèl ou merite. O non de Jezi de Nazarèt. Mèsi Senyè. Frè m ak sè m yo, e yon lòt fwa ankò nou remèsye Bondye, nou ba li glwa, lonè, louwanj li menm sèl merite. E nou kontan, se yon plezi pou nou, se yon kontantman pou nou te kapab ansanm avèk ou pou yon dezyèm emisyon. E nou deja remèsye chak moun ou menm k ap swiv emisyon sa a. E pa bliye nou disponib, nou kite nimewo telefòn nou pou ou menm ki bezwen yon demand de priyè, ou kapab mande nou. Toujou nimewo a ki se 8 49 654 61 09, ou kapab mande èd de priyè. E pa bliye a tout fwa ke ou fin tande emisyon sa a, e pataje l bay yon zanmi pou l kapab viv emisyon an, pou l kapab toujou tande l. Ou menm, nou swete ke Bondye li menm, nan gras li, nan amou l, li va beni w, l ap kontinye jete gras li sou ou menm. Nou deja remèsye w e nou swete ke ou pase yon trè bòn moman pandan w ap tande emisyon sa, ke gras Bondye kouvri w. Pa bliye non pa nou se Frè Wilfrid. Nou swete ke nou va rankontre pou yon pwochèn emisyon. Ke lapè Bondye avèk nou, ke gras Bondye kouvri nou.